Non kisa? E pa gen moun nan vi m, just poze menm. Ah, ou pa gen moun nan vi w? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, nou pral pale, Franco, met granmoun sou ou. M panse la, w ap di m yon bagay ke m pa konprann. Aksiyòm Grafik, jingle! Talè a mwen sot mande w Fantom pou lavi w pou la nou Misty Jean. Te gon videyo k t ap sikile sou rezo sosyo Misty Jean ki di, an Fantom di li pral marye avè m, li di si dat, e pa vre. E kijan sa te fini? Èske, paske ou te fè deklarasyon sa a California nan private screening Merit Band t ap fè Los Angeles lan. Ou fè l sou kamera Konpa Event epi Misty demanti. E alepòk, mwen menm m ka temwanye, mwen menm m sonje nou nan limouzin nan, n ap sot nan otèl la, nou prale nan place lan, Epi, y ap jwe mizik M ap marye, Klass. Fantom rale telefòn li, l ap fè Misty tande mizik lan, y ap chante ansanm nan telefòn nan. Sa vle di ke se te, c'était le parfait amour. E se nan menm, menm, menm jou yo, fi a demanti Fantom sou rezo sosyo. Pou moun k ap di se bòz, mwen menm m kwè ke se pa bòz. M kwè ke se pa bòz, paske gen kèk bagay ke m konnen ke m pa oblije pale la pandan m ap pale avè nou an. Ah, ou konnen ou menm. Wè, toujou. Sa w bezwen konnen la? M bezwen konnen poukisa l demanti. Èske se yon bagay. E si l pa vle, l pa gen dwa sa a menm? Non men, bon bagay Fantom. Èske se li w mande maryaj la oubyen se nan sou entènèt ou di l, li tande l konsa? Non men, sa m pa gen twòp detay m ba w. M panse chak moun. Son, kòmsi fè timoun nan gade, timoun nan ap gon edikasyon la. Si yon moun tankou manman w fè w, bòpè l, li ba w bòpè, bòpè a vini. Si bòpè a pa renmen w, manman w pa gen dwa rete avè l non. Si bòpè a pa trete w byen, manman w pa gen dwa rete avè l non. Te gen yon demwazèl ou te rele a 4 è di maten. M pa raple m nan ki ane. Ou mande l pou l vin jwenn ou. Rigolo, a talè, a talè, ou potko a Misty. Ou pa bezwen pè. Non, fò w ban m nan ki ane w ap pale. M pa a Misty, man. M pa a fè sa. Ou rele demwazèl la vin jwenn ou 4 è di maten. Demwazèl la pran moto l vini. Ou fin fè lanmou avè l, ou bat li. Ou pa gou menm wi. Wi. Rigolo, kote w jwenn a mòd pawòl sa yo? Lè demwazèl la mande pou ki rezon ou di, si w ka pran moto nan lè sa a, pou kite lakay ou pou vin jwenn mwen, ou abitye fè sa deja. M bat. Rigolo, bon depi kilè m nan bat fi non? Ou pa sonje story sa a? Bagay sa w ap pale la, sa se yon bagay ou envante. Rigolo, fò w chèche bon enfòmasyon. Mwen ki envante l? Enben ok, ban m kite sa w di m envante a. E demwazèl la konn tèt li, paske se li k di m sa. Donk, dènye fwa w nan yon gwo skandal nan Marriott, pou ki rezon? E si byen ke w pa ka al Marriott ankò? M pa vle al Marriott, kòman m pa ka al Non, men si w ale, y ap mete w deyò. E bon Ayisyen m ye, kòm m gen lwa make libète m. Chanpyon mwen, m se yon nèg ki evite de seri de bagay menm. Paske depi m gade, m wè jan sistèm nan ye, m pa kite l bwè m. M pa just pa kite l bwè m. Wi, men te gen yon diskisyon ki pete anndan Marriott lan. I don't know why, m pa konnen poukisa. Jiska prezan m pa t janm di m poukisa. M pa t nan diskisyon. Men, èske se lapolis ki te vin mete w deyò vrèman? Yo pa vle w ret la ankò? Oh, wi, se te vre. Lapolis te vin mete m deyò. Men pou ki sa k te genyen? Ah bon, petèt gen dwa e pwoblèm klas, pwoblèm rasis jan yo mete l la. Non, m pa kwè, m pa kwè. Oh, enben nan peryòd sa a, pa t gen moun non te gen lajan anndan pase m, ki t ap depanse lajan pase m. Non, ou te gen anpil kòb nan men w vre. Ki t ap depanse lajan pase m. Se pa t manti, ou te gen kòb nan men w. Prezidan ba w kòb alepòk, premye minis ba w kòb alepòk, Ceant voye lajan, Patrick Mousignac ba w kòb, se pa sa ke voye kòb ba w alepòk. M sonje, peryòd sa, ou te gen anpil kòb nan men w. Patrick Mousignac te pa t ban m kòb non. Li gen dwa pa ba w kòb la likid, men gon jan l fè l pou w. Li te gen yon chèf li te rele pou ou. Ou menm. Chèf la te ki chèf? Non, m p ap site non chèf la. Ou te menm pale lèd a chèf la nan telefòn. Of course. Ou te pale lèd a chèf la nan telefòn. Of course, sa vle di pou montre w sa w pale a li pa egziste. Li pa egziste, men ou sonje chèf la, ou sonje ki chèf? M sonje ki chèf, wi. Enben ok, donk ou te gen kòb nan men w vre. Ou vle di m te gen rasis? Wi, petèt. Se sa l ka te ye. Non, èske se ou k ap eseye entèprete l? Petèt sa ke sa, sa, sa e sa. Ban m bon bagay. E sèl sa m konnen te fèt anndan an, si w nan, si w nan otèl, espas pisin nan, ou pa gen aksè avè l? Wi, ou gen aksè avè l, otomatik. So si Men pa avèk baz ou tou. Se ou menm pou kò w. A baz mwen an, se pa, lè baz mwen an chita a, se otèl la m ap fè kòb, ou pa konn sa tou? Si m ap bwè anndan otèl la, tout baz mwen ap bwè, sa otèl la fè bon biznis li ye. Wi, li fè kòb la. Ok. Nan espas la, m ka gen otan de moun ki ka vin wè m, yo pa gen dwa kraze, yo pa gen dwa monte nan chanm mwen pou y al fè ankenn dega. Dakò? Men si moun yo vin kote m ka chita bò pisin nan m resevwa yo. Wi, m panse sa ka fèt. Menm jan w te ka chita nan lòbi an resevwa yo. Enben, ok. Men èske w pa t al fimen nan chanm yo? Paske chanm otèl yo toujou mete dèyè. M pa fimen sigarèt, m pa fimen bòz, m pa fimen sigarèt anndan chanm otèl. Kòman m pral fè fimen sigarèt anndan chanm otèl? Malgre sa, yo fè m peye yon valè lajan pou sa. Paske, bon, fò yo di w tou, se pa te yon grenn chanm non m te lwe. Wi, ou te lwe plizyè. Ah, ok. Ou te lwe plizyè. Non, ou te gen kòb nan men w. Men si w konnen Marriott se yon otèl entènasyonal, sa ka rive. Bon, bon, nan peyi, ou pa fè sa, ou pa vwayaje, ou pa fè sa Marriott nan ye entènasyonal. Li se yon liks pou la. Pa fè sa. Non, sa m ta pral di a, m rantre l paske se te nan Marriott nou te ye, California. Ou pa fè sa Marriott la. Ou wè blan an pran l pou tout bagay sa. Non, men fò pa minimize l, se yon biznis nan peyi nou. Li gon pwoblèm. Men jan Ayisyen mete l nan etap yo mete l la, blan pa mete l nan etap sa. Ou gen de bagay ou di nan show a la ke m kapte e se pou la premyè fwa. Anfèt, m tande yo e m panse yo bèl. M ap pale w de Petyonvil, ou di m èske gon drapo pou Petyonvil. Sa a, m renmen, m renmen sa. Lè m pale w de Mayòt la, ou di m lajan ki nan men w lan li make libète. Donk, ou montre m ekilib la. Ou montre m ke ou gen pwofondè. Men kounye a la, m pa vle ap minimize. M pa minimize, e pa sa m ap fè w. Si w minimize Se yon bèl bagay, tande, se yon bèl bagay ki vin fèt nan peyi nou, èske w ap tande m? Men jan nan nivo ayisyen ap mete l tankou depi w nan maryòt la se dènye gwo bagay la, lè n rive lòt la ba e pa ou wè e pa sa l ye. E bon! Ou wè e pa sa l ye vre. Ou wè nèg la te konn nan twalèt nan maryòt li fè foto li di a kòmsi se tankou se yon pakèt bagay. Wi bon se paske nèg la poko. Rigolo vwayaje. Anpil. Ou konn al nan otèl 5 etwal, ou konn al nan otèl 5 etwal. Toutan, toutan, sitou an Ewòp. Anpil, anpil. Ou konn, bon, dènye mo pa t an Frans? Wi, m an Frans, Amsterdam, vwala. Ou wè. Non, si te pou bagay, ou wè bagay. Si w ap konpare, si w ap fè konparezon isit. Se byen, tande, tande, Rigolo, se byen gen yon Marriott an Ayiti. Se byen. Men jan Ayisyen pran l lan, fè montre w se dènye level la depi w nan Marriott, se dènye gran nèg ou ye a, e pa vre. On dyaspora konn sot, konn tann kòb taksi li antre l montre w li nan Marriott li desann li. Paske gen te wè Ayisyen jan Ayisyen ye. Pa kont lè lòt bò al pa konn Marriott la. Mwen gen zanmi m ki vini ki fè sa. Ebyen, e la m bliye avè w, se nan sans sa. Wè, m pap site non zanmi an, li rele 9 zonbi. Se pa minimize m ap minimize Marriott. Li vin fè foto nan Marriott pou l di Ayiti, pou l zanmi l Instagram. Se vre sa w di a. Marriott menm gen plis valè ke de Cameroun wi. Mwen te Cameroun menm pi bèl wi. Èske m fè manti? Non, m ale Cameroun yon sèl fwa men e lannwit. Ah monchè Marriott di, jan yo gad Marriott yo pa gad Decameroun konsa. Men Marriott pa lèd nan otèl ki isit. Ou pa al Decameroun pou wè piti? M te Cameroun, se tankou se yon resort. Ah ok. Gen anpil bèl otèl isit. Ou konprann? Best Western bèl. Bon, jan yo pale yo pa bay Best Western yo respè. Bon, se sa. Royal Oasis yo pa ba l respè devan Marriott. Mwen prefere. Marriott se dènye otèl la li ye wi. Otèl m pi renmen isit. Se otèl Oasis se Brad Pitt ki desann ladan l. Se Angelina Jolie. Otèl m pi renmen isit se 2 otèl. Se pa moun otèl yo non ki fè yo pran l konsa. Se Ayisyen wi. Kòm n ap pale de otèl, ban m ba yon ti respè tou. M renmen Kinam a mò. Gade yon otèl. M renmen Kinam anpil, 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 anpil. M renmen li, li. Nou te gen Ibolele. Kòman l rele? Ibolele? Wi. Sa k nan Montay Nwa. Wi. Gade bèl ti bagay nou genyen. M renmen El Rancho tou. El Rancho. Poukisa moun yo pa bay sa yo valè tou? Bon, Marriott new. Donk men kounye a la, kòm sa k pase nan Marriott la. E pa new, e paske li rele Marriott, li sot, lè y ap gade l, Wi, se entènasyonal. Lè y ap gade l nan televizyon, yo just gade l la, e lè l vin la, yo pran l pou pakèt bagay. Antouka. Mwen menm se yon bèl otèl, gwo otèl. Men m pa vle Ayisyen kòmsi tout ba, bon men yon pwoblèm nan, ou konn ki gwo pwoblèm papa? Yon pwoblèm soudevlopman, soudevlopman edikasyon. Wi, men kounye a la nenpòt lòt otèl ou prale nan Petyonvil la, la kounye a, konfòme w pou menm pwoblèm nan pa rive. Konfòme m nan kisa? Non, ou pa al nan pwoblèm, paske si w gen kòb nan men w. Sa yo di w m te fè? Yo te di w m vòlè yon bagay anndan, m te kraze yon bagay anndan? Non, Fantom, si m gen enfòmasyon vòlè, m ap ba ou l, m ap ba ou, ou konnen m ap di w. Yo te di w m kraze yon bagay anndan? Non, yo pa di w kraze. Se sa k fè m mande w sa k te pase pou se lapolis ki vin mete w deyò. Non, but, tande. Ebyen, e ou joure lapolis yo? Se sa, mwen menm, bon m pa di yon mo. Ou pa di yon mo? Non. Ah bon, gen de moun. M pa di yon mo. Gen de moun ki. Mwen pa di yon mo. Men si w pa di yon mo, sa vle di ke. M just wè mwen menm, m just Ou pa di devan moun ki. Menm, m pa pale menm, m pa menm, yo just di, lè m ap, m sot jwe, m ap antre nan otèl la, di m, yo p ap ka bay otèl la avè m ankò, mesye Darnis tèl bagay fèt, yon bagay konsa, m pa raple. Lè m gade m wè polis vin vini. Pa menm polis nan, politour. Ok. M sezi, m byen kalm, m di ebyen ok. So, ke polisye yo monte anlè a, bon m pa menm monte anlè a. M voye de twa nèg, m te gen kòb mwen anndan bagay mwen anndan, m voye nèg yo pran bagay mwen pou desann avè yo. E ou konn sa k dwòl lè m prale? Ou konnen gen yon dam avèk yon mesye blan, wouj, lè m di blan, wouj. Lè m vin prale, yo make sure fò m monte nan chanm otèl la pou y al verifye si pa gen bagay ki pèdi. Sa se youn nan manadjè yo? Wi. Bon, nan lojik otèl, toujou gen jan de verifikasyon sa yo. Non monchè, pa fè sa. Nou konnen sa. Angelina Jolie ak Brad Pitt pap sot nan otèl pou yo fè l sa. Non, aletranje yo pa janm fè nou sa. Ah bon, bon, wi, yo pa janm fè nou sa. Ou rive Kalifòni ou wè kijan yo trete w monchè. Wi, nan tout otèl. Ah, ou rive tout otèl la pa wè kijan yo trete w. Moun nan, y ap verifye, paske gen moun ki fè kontra otèl la, gen tout enfòmasyon l. So, si gon bagay manke, l ap rele w, l ap di w tèl bagay fè tèl jan, gen tèl bagay. Men kisa k pou manke? Se yon ti sèvyèt, oubyen yon savon. Pa gen. Savon Fantom fè yon sèvyèt. Depi sa pa gen gran choz anndan yon chanm otèl. Men yon otèl 5 etwal. Ok, savon Fantom fè yon sèvyèt nan yon otèl. Oubyen yon fè a repase. Ou pa ka pran yon televizyon, ou pa ka pran yon tablo, ou pa ka pran matla. Savon fè a repase. Donk se te sa, se te yon konpòteman rasis ou vle di? Mwen menm konsa m te konprann. Bon, ann kouri di l pa rasis, se te on mank de konpreyansyon paske. Se konsa m te konprann li. Donk ou vin, ou padone yo? Non, m pa gen pwoblèm avè yo non oh. On bagay nan peyi m l ap fè peyi, ap fè peyi m bèl monchè, kòman ki pwoblèm m pral gen avè yo? Ok, avan n antre nan kesyon oze repons oze, Married Man. Married Man, fò m di w ke gen anpil moun ki ba w respè, k Kafou, moun yo prèske 45 segonn. Men pa Kafou, menm aletranje. Wi, tout kote non, m ap ba w kote mwen m jwenn bagay la rive sou mwen afòs lan. Kòmsi ou pa yon aktè prensipal nan movie an. Men ou se yon aktè nan movie an ki fè anpil bri. Men se pa rapò avèk sa yo ba ou kòm atribisyon. Kòmsi moun yo di kèt, Fantom nan se yon bandi vre. Fantom dis, lè y ap gade wòl ou jwe nan movie an ke w jwe trè byen, trè natirèl. Franchman, chak kote ou rive nan pati Fantom yo, sal yo toujou kraze. Èske siksè sa monte nan tèt ou? Oubyen se yon siksè paske se yon dezyèm talan yo dekouvri lakay ou kòm aktè? Ou ka di siksè monte nan tèt mwen, m pa t ap rive la monchè, pa gen anyen k janmen branle m non. Dayè jan m t ap jwe wòl la Rigolo e mwen menm ki jwe l. M jwe l selon mwen menm. So m pa wè, m pa wè, m pa wè kisa k pral monte nan tèt mwen la ankò. A ki laj foli sa yo ta monte nan tèt mwen tou la Rigolo? Bon, e sa ka rive. Non monchè, sa p ap rive. Bon, kòm w atis bonè, sa ka rive ke ou konn anpil siksè, e ou konn anpil foul, bon m p ap janm bliye espektak aprè aksidan nan Fraza, bon bagay sa yo se de bagay ki fèt. Anfèt, Pa gen pwoblèm a kesyon oze, repons oze Axiom Graphic, Jingle! A kesyon. Patisipan a pi lwen ke zye. De dire toute la vérité. De dire toute la vérité. Et rien que la vérité. Et rien que la vérité. Sur toutes les questions qui me seront posées. Sur toutes les questions qui me seront posées. Donk, ou mèt met siyati w. Bon, ou fè bagay sa, ou pa t mèt bezwen met siyati w paske ou mete l deja, men anfèt ou pa janm konnen. E paske se pa, se si ke se pa menm kesyon yo ke w pral reponn la a. Donk, ap gen diferans kanmenm. Donk, se konsa ou siyen lè w ap pran chèk yo? Of course, yes. Pa gen pwoblèm. Èske w jwe bòlèt anpil, Fantom? Anpil. Ou toujou genyen? Of course. Ok. Se nan rèv oubyen se nan boul chans konsa oubyen ou fè yon bagay ki. Mwen di w m jwe nan vil la, m pa jwe chak jou non. Fil mwen gen dwa monte m jodi a m jwe. Ok. Konsa m pèdi, konsa m genyen. Èske sa ka, sa konn rive w w ap voye yon mesaj bay yon ti mennaj deyò epi se Misty l al jwenn? Oubyen w ap voye l bay Misty, se yon ti mennaj deyò l al jwenn? Mesye, Rigolo bay pwoblèm. Sa pa konn rive m. Sa pa konn rive w, men souri an vle di ke sa rive. Non, sa pa konn rive m. Sa pa konn rive w. Pa gen pwoblèm. Kisa yo repwoche w plis nan vi w? Awogans? Awogans. Awogans, ok, men kilè w ap korije sa? Bon, sa awogans lan ou pa ka korije sa non. Ou fèt avè l. Ou fèt avè l. Èske sa konn rive w deja, ou fè yon sèn de jalouzi ki fè w kriye? Wi. Ok. Paske tou resaman la nou aprann ke ou te gen ti pwoblèm avèk Misty an, donk ou menm pran moto. Ou menm pran moto pou al kot fi a. E te gen yon epòk se pou di jeneral la di, m ap tann ou la! Se pa vre. Epi l oblije vini. Pa gen bagay sa. M wè w vin janti, papa. Èske w file 2 bon zanmi deja? Non. Èske w fè lanmou ak 2 sè oubyen 2 kouzin deja? Non, m pa nan bagay sa yo ditou. Konbyen moun ou bloke sou Instagram, Facebook, Twitter pa semèn ou pa mwa? Bon, Moun k ap joure w? M pa ka kontwole l paske se pa mwen ki jere sa yo kounye a. Ah, aktyèlman se pa ou ki jere l? Non. Paske dènyèman la, Instagram ou pèdi sa nèt. Men bon, mèt li te pran l konbyen pou li l te ye? Ok. An palan de mèt li te pran l, nou, paske sa m ka ba w kredi, ou pa t Pòtoprens, ou te Etazini. Gon eleman yo kenbe k ap pran kòb sou non w nan lari a, ki pran tenis, ki pran tout bagay. Gon ekip fanatik ou, fò m byen di se fanatik ou, paske m pa gen enfòmasyon se te tapajè yo k fè sa. Se de moun ki okouran ke misye ap fè Fantom on mechanste, yo tèlman bat misye, yo fè misye di wi misye vòlè, misye se on dread. Misye, ou vle m di w, dimanch lan lè m al jwe baskèt nou kwaze a misye ankò, men mwen di nèg yo, m pale a misye, misye di m jeneral m p ap fè sa ankò non. Nèg yo pa manyen misye, m di nèg yo pa manyen misye, kite misye ale. Kèt. Sa l. Anyways then, banm ba w rezon an k fè sa, Rigolo. Ou wè non Rigolo w goumen pou fè l la, pa janm kite moun eseye detwi l. Bon, yo eseye, yo eseye men sa pa mache. M pral eksplike w yon bagay. M panse misye li mechan, e pa nan pran kòb nan bagay non. Ou konn konbyen moun ki rele m sou telefòn mwen ki pa antre nan pèsonalite m? Ah wè, m konn sa. Sa pa anyen. Mwen aprann ke gon fi ki vin devan lakay ou vin joure w. Visye, vòlè, paske ou pa. Pandan m chita m pa konn anyen. Se lè fi a di m men nimewo m, m di w panse sa se nimewo m? Li di m wi, se mwen menm. M di ok, ban m nimewo telefòn ou, ban m pa l la m rele l. Lè m rele l, m di èske nimewo mwen mwen konte la? Èske non mwen konte la? Li di oh, aprè li di m eskize l, ap eksplike m misye vòlè telefòn li, misye fè dis, misye fè dat, sa pa anyen. Misye pran yon ti moun, moun li di atestan ke l pral fè videyo Jakmèl avè l, yon ti fi ki ka nan 18, 19 an. Li fè 4 jou deyò avè l. A ti fi a? Li bat ti fi a, make tout po l. Oh! Li fè sèks avè l san prezèvatif. M pa di kòmsi li te dwe fè sèks non. Men omwen si w ap fè ti fi a sa, mete kapòt pou pwoteje l. Ah bon? Lè sa fin pase, paran tifi a pandan 4 jou li pa wè l, li vin lakay mwen. Ankò? Li al dcpj, yo pa vin lakay, jou yo vin lakay mwen dcpj fè plent wi pou vin mare m frè. Lè yo rele m, lè yo rive lakay mwen kounye a manman m rele m, bon chans pou mwen Fantom te lòt bò. Epi m pale a moun yo, m di manman m fon fèmen m rele manman m sou videyo kòl pou m montre moun yo m lòt bò. Aprè moun yo prezante m ekskiz. Imajine w kounye a, M te Ayiti, lapolis te debake, menm lè apre moun ta pral konn verite a, men yo arete m nèt epi sa yo ta pral mete l, paske okòmansman yo te konn ba nou non sa. La kisa nèg la fè? E pa detwi l detwi Fantom? So gen de bagay lè nèg la fè l otomatikman fò l pran ti kèk tap. Bon, dayè depi yo kenbe vòlè an Ayiti se touye yo touye. Wi, kòmsi gen de moun ki wè videyo a ki twouve ke se mechanste ou pa gen dwa, men sa w ap di la a tou se yon mechanste li ye tou. Se yon mechanste li ye, se pa sèl ou menm ki viktim. Mwen menm, m te konn viktim sou bagay sa yo. Magdi konn viktim, plizyè moun viktim. Non men nou poko jwe, ou konn konbyen tan m genyen? Izolan viktim. Ou konn konbyen tan m genyen m ap chèche nèg sa? 3 zan. 3 zan. E m konn rele misye nan, ou vle m di w misye, misye ankò kote misye mechan? Misye son, lè misye timoun se yon pitit te konn vin rann manman m sèvis anndan lakay m, sa vle di misye te ka tiye m anndan kay la tou. Vin lave pou manman m, pase pou manman m. Kòmsi sa se te plan batay li. Donk misye nan zòn nan misye rete? Li te, misye pa ret, m pa kwè misye ret twò lwen non, misye te konn vin nan zòn nan souvan. Misye te konn vin lakay mwen menm souvan. So si m ap rele yon nèg chak jou m ap di w monchè tèl bagay w ap fè pa fè l ankò. Oh, ou te konn se misye? Lè m jwenn nimewo misye, lè m ap vin jwenn nimewo misye kounye a, kòman m pral fè vin konn misye monchè? E paske lè m rele l sou nimewo a misye reponn mwen, m di misye yo. Sa e ta zan misye di m wi, jeneral. M di sa k pase menm? Poukisa w ap fè tèl bagay sou non m menm? Misye deklare m se konsa pou l viv. M di misye èske w konn sa e vòl li ye? Misye di m mèt pran l nenpòt kòman se konsa l ap viv. E sa m ap di a la, gen moun ki gen pi gwo, gen pi gwo temwen wi, viktim anba misye. Moun misye kase barbershop yo. Misye te ret Fontamara nan yon epòk. Si w te al Fontamara menm nan kèk, misye pa menm ka al Fontamara kounye a. Misye pran kòb fanmi Kondagana atestan pou m al jwe pou li. 700 dola ameriken. E fanmi an se bay Konda l voye kòb la pou m jwenn kòb la. So kounye a lè lè rive kòman m pral konnen se lè Konda ap rele m li di m apa m pa pati a nèg yo ap fè tikè m di ki tikè? Pou m al jwe Delaware m kwè wi Delaware. M di nèg yo non mwen menm m pa konn bagay konsa non. Kounye a lè misye lokal li entènasyonal. Lè lòt nèg a wi lè lòt nèg a lòt fanmi Konda misye te leve nan zòn nan tou misye vin rele m. M ap pale a misye misye di m jeneral e pa fòt mwen non men fò w ta ka sove m. M di misye non w mechan atè tou m p ap ka vin jwe l pou ou. M di l pa yon kesyon de kòb la non m te ka vin jwe pou m sove pou ou. Ou konn tout jan pou w ta jwenn bon Fantom nan. Imajine w on moun rele, on fi rele, di lòt bò l rele. E sa k fè m konn fache plis lè fi yo rele m. Fi a rele, gade sa e Rigolo pandan e avè m l ap pale. M di l m gen pwoblèm 100 dola, 200 dola. Rigolo gen pwoblèm 100 dola, 200 dola ameriken. Men dèfwa tou m rann moun yo koupab. Paske gen bagay otomatikman yo di w de on moun, w ap di moun nan ka gen pwoblèm on gwo kòb, men pa 100 dola, pa 50 dola, pa 200 dola. Nan moman la m gen pwoblèm 500 mil mwen menm. Si on moun ka ban m 100 mil ok. 500 mil la pou yon bagay m bezwen fè avè l. Men 100 dola. Ou ka genyen l wi, men ou pa pral mande w. Ou pap genyen l non, li ka pa nan pòch ou. Li ka pa nan pòch ou. Paske se pou sa w nèg lite. Ou konprann? Brèf, misye fè w anpil mal. Misye fè w anpil mal. Monchè, si w ka bay misye chans ankò dimanch lan, donk ou reflechi anpil. Men nèg yo bat misye anpil kou, nèg yo, nèg yo, e mwen m ap gad videyo a. Nèg yo pa bay misye anpil kou. Si w wè misye dimanch lan, misye nèf tande frè m. Nèf. Nèf. Abiye tou de blan. E lè misye wè m, kòman ou konn m kwè sa misye? E on pou zòn fouchò konn fouchò, nèg yo envite m vin fè yon ti enjoy avè yo, m al jwe ti baskèt mwen a nèg yo. Epi misye la nan zòn sa l genlè rete tou. So kounye a m tou, lè m kenbe misye m tou fè moun yo konnen pa fye misye nan zòn nan. Men kòmsi ou panse si misye, si m t ap, si m t ap pouswiv misye. M ba misye 2, men menm jan ou gon timoun k ap fè dezòd ou ba l ou ba l de twa baton. Èske se nèg pa w yo ki kale l oubyen se fanatik ou? Fanatik. Paske mwen menm se fanatik m konnen. Nèg pa m, nèg pa m yo pa kale moun. Kisa yo fè? Depi w pa, depi w pa dwat monchè y ap mete w dwat. Ayiti. Y ap arete w, mete w, mennen w kote pou. Ah m panse se bal yo t ap ba yo wi. Non monchè, m pa nan gen tan pou bagay sa yo. Ok. M pa gen tan pou bagay sa yo kounya. Ok. Paske vyolans lan pa abouti a ankenn anyen. E yo di m gen youn nan nèg ou yo lè te tande m nan diskisyon avè w, e misye te pare pou l te bay yo. Pare kijan misye rele ankò menm? Petyon. M pa konn si se Petyon. Tousen. Kòman Petyon Tousen an ye? Nèg pap banm la se de nèg ki mouri monchè. Men yo di m gen youn nan nèg yo ki di bon Rigolo pa konn sak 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 ba yo. Ebyen bagay la e Badjo. E pa Badjo, e pa Badjo. Petèt Badjo ta pral kale w monchè. M ap di. Nèg yo t ap kale w vre wi papa. Yo m ap menm mesye tapajè e mwen k tapajè vil la tande. Mwen k tapajè vil la. Ann kontinye non. E mwen k tapajè vil la. Yeah! Epi tou fò nou pa foure bouch nan bagay mwen pa Fantom paske. Bagay nou nou pap touye lòt men nou nan kraze brize. Jamè m pa nou gen bon konprann. Sof ke misye bagay, misye son zonbi li ye, m resisite zonbi a. Ou konprann? Son fantom. Ok Fantom, e ki pi bon zanmi w? Pi bon zanmi m? Manman m. Ok. E lè wap fè lanmou kijan de jemisman ou genyen? Fòk ou, fòk ou, fòk ou bay moun nan feeling, ou pa ka fè, wap fè lanmou pou wap fè bagay gwo sovaj, woo bagay non monchè. Fòk ou sweet pou fi a pran plezi l nan sa wap fè a man. Ok. Ebyen sou track sa gon fi, gon fi ki abite Baton Rouge nan zòn Ki kote zòn sa ye? Etazini wi, Baton Rouge se Etazini, New Orleans. Depi w di Fantom, fi sa a, m gen enpresyon, jan ou di l bò la, li tranble. Donk, ou konprann sa l di a, e Wideline. Ok, ki ta. M pa bay siyati. Èske l gen mari menm? Bon, sa pral depan, se yon atis li renmen. Bon, ok, li renmen atis sa, men li pa pou bagay. Men pandan w ap di sa, pandan w ap di sa, m al nan Mary Bell nan Marriott la, gen yon nèg ki pa ka antre anndan. Misye di m, Rigolo, èske w ka rann mwen sèvis? M di wi. Misye di, madanm mwen vle fè yon foto avè w, menm si nou pa ka antre. M di misye ok. L al mennen m kot fi a devan. Fi a vole sou mwen, m manke tonbe. Pou wè misye ak telefòn li, k ap filme bagay la, misye kòmsi misye di Rigolo pi gwo kado m ka bay madanm mwen pou m fè rankont avè w. Si li ka fè foto a, men fò nèg la rete fèm tou lè li vin lakay li pou l al fè tout sa. Ki lè w pa vle fè lèd la devan moun nan? Bon, a misye lage nèt. Misye di m se tankou se yon machin l achte pou fi a tou nèf. Li fè ke fi a kwaze avè l. Se yon trè bèl fi, se yon koup, mwen swete yo, non m swete yo, m swete yo bèl vi a de. Rigo. Enben ok. Lolo. Non mwen, m pale avè w. Se pou m di w sa. Ok, e Fantom, ki pati nan kò w pi renmen Fantom? Ki pati nan kò m pi renmen? Sèvo m menm. Sèvo. Poukisa tout tatouaj sa yo? Chak gon bagay. E si yo ta pot maladi yon jou demen? So tout bagay ou fè fò w asime, fò w asime sa k ap vin aprè. Èske w deja idantifye de moun ki fè w menas? Non m pa janm wè sa non. A ki laj ou premye fè eksperyans bòz? E twazyèm fwa w t ap fè l kòman sa te ye? M kòmanse l a 13 ans, twazyèm fwa m fè l menm vibe yo. Menm vibe yo. Il y a ce qu'on appelle la masturbation. Tout ti gason fè l. Monchè, Big Man, se yon pwoblèm bagay sa ye. Depi w panse avè l, ou fè l. Wè. Wanito, Flev, m konnen, m konnen nou di nou di nou pa ka kite bagay sa. A, depi w panse avè l, ou fè l. Ou fè l. Kèlkeswa laj ou genyen. Ayayay, monchè. Konbyen kòb ou gen labank paske ou renmen gaspiye anpil. Se nèg ki ka gen de twa milyon dola l achte kleren bay tout moun, li pa bezwen konn kòman demen ap ye. E nou konnen se mistik, se zi de kanè yo, USA Good, ki fè kounye a la Fantom ka gen yon ti kòb labank. Ou gaspiye anpil. Non, c'est un conseil. Non, men sa w ap pale yo la yo pa verite, yo pa gen rapò, man. Kite fi, kite fi an nan Ok, donk se. Yo lè w ap fè sa, w ap, si l gen, si l gen lavi l ou gen dwa gate sa. So just kite. Lavi l a kisa? Ah, Fantom ann avanse. Just kite sa mache. Fantom, konbyen kòb ou gen labank? M pa gen pou m di w sa. Men ou genyen? Petèt. Ou genyen. Ou genyen. Sa poko janm rive w ou twalèt atè? Twalèt atè? A monchè, lè m Leyogàn nan nan tan lontan, nan tan lontan papa, e nan kann wi m te konn ale sò bay la. Wi, wi, li trè bon. Èske w pa janm al nan medam jamen dodo yo, medam lari yo? M al yon sèl fwa. Ok. Aprè m al. Pandan Fantom nan? Non monchè, lè w di medam lari yo, w ap pale de limena, limena ki travay nan nwit yo? Wi, nan nwit yo. Paske gon atis medam sa yo di m ke ki pa renmen peye ditou, yon komedyen. Antouka, e pa Fantom li ye frè. Non, se yon komedyen m di w sa wi. M fin reponn ou wi. E sa pa t janm rive w te pran refi nan anbasad amerikèn? Mwen menm, m pa ale anpil fwa, m pa ale non, m pa konn ale avè kòman m ta fè pran refi. Ok, rezidans ou gen oubyen viza? Viza. Kisa w ta renmen yo ekri sou tonbo w lè w mouri?